demwazèl. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Gade pye a ankò. Remoutre moun yo pye a ankò. Men pye a. Gade sa dyab la fè. Gade. Gade sa dyab la fè. Gade sa ofondam. On pastè k fè l sa? Non, moutre pye a, moutre pye a, frè. On pastè k tann maji a pou li? Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Hein? On etidyan 6, li ye. Ki pran nan maji sa? Ok. Mentnan. Ane sa a menm, se pa lòt ane. Depi kilè pye w konsa? Depi 2017. Wi, ou dwe wè wi, men ou pa bezwen pale pou sa w wè a. Paske moun k ap fè l la se Jezi Kris de Nazarèt. Ou pa bezwen pale pou sa w wè a. Se pou n wè sa yo menm wi. Pou n ka wè gwòsè Bondye n ap sèvi a, ki gwosè ponyèt li ye. Depi 2017. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. 9 ans. Mentnan, ane 2026 la, dènye dat. Dènye dat. Kòman w rele? Daïna mon premier. Hein? Daïna mon premier. Daïna mon premier. Daïna mon premier, jodi. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. 20, alò, ki se madi 6 desanm, alò 6 janvye 2026. Moman gerizon w lan rive. Pou w pa imilye ankò, pou w pa pran desepsyon ankò ak maladi sa a. Menm vizaj yo wè ki bèl la, se konsa tou pou pye w bèl tou. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Se konsa pou tout pati nan kò w pwòp tou. Apati de jodi a, pye w restore, tout kò w restore, Daïna. Non de Jezi. Tout pati nan kò w restore, o non de Jezi. Tout pati nan kò w restore, o non de Jezi. Li pral koud pou kò l, li pral koud rapid, li pral koud pou kò l, o non de Jezi. Li pral koud pou kò l. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Koud pou kò l, o non de Jezi. O non de Jezi. Leve men w anlè sèlman, Daïna mon premier, di Bondye mèsi paske l geri w jodi a. Yes. On grenn bagay, pa bliye pou vin montre moun yo kòman pye a geri. Silvouplè kameramann, sere sa a pou mwen. Sere l pou mwen. Ok, repran pye a ankò. Aprè 9 an, on grenn jou l te parèt, Jezi te rankontre avè l. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Mèsi anpil. Kote moun ki vin avè w la? Kot manman w? Ou gen manman la? Non, li pa gen manman. Li se sè yon zanmi nou. Nou vini ansanm avèk li paske sè a di nou e se yon revelasyon li fè. Malgre tout kote yo pase ansanm avèk li, se yon revelasyon li fè e li wè se yon vwa ki di l konsa ke poukisa w pa mennen Daïna bay pastè Job? Se pastè Job sèlman oubyen pastè Luckson ki ka delivre l nan sa ke l ye a. Men pa gen pastè Luckson Gonayiv, se pastè Job nou gen Gonayiv. Alò mwen menm jodi an nou te pran inisyativ la, nou te mennen l vini legliz lan. Men m mande pou Daïna tou pou l fè kwayans, si l bezwen la, si l fè lafwa, e m konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè. M pa bezwen l gen lafwa. Jacques chapitre 5 le verset 13, lafwa jis lan va geri malad la. Vous êtes à Ke l te gen lafwa, ke l pa t gen lafwa, lafwa nou jis, Daïna geri o non de Jezi Kris de Nazarèt. Men konn ankò. Ale avèk gerizon w Daïna. Li menm se yon ti. Avan w ale fè m wè w. Fini? M fini? E vwala le pwoblèm, ou konn lapawòl men w pa gen onksyon. Se konsa l ye wi. Ou etidyan siz se vre, ou konn lapawòl men w pa gen onksyon. Paske lekòl teyoloji pa ba w onksyon. Lekòl teyoloji, yo aprann ou lapawòl. Men yo pa ka, yo, men yo pa, yo pa ka moutre w sa k onksyon. Paske onksyon se chèche w chèche sa. Onksyon se nan jèn w ale. Se nan vèy de nwi, se nan konsekrasyon. Se nan yon relasyon apa ke w gen ak Bondye. Se sa k ba w lonksyon. Apre sa, ak tout lapawòl ou an, dyab ap manje w. Mesye sa di mesye fo pye dam nan geri mesye. Ou vle pye w geri? Hein? Wi. Ou vle l Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Pye w ap geri wi. Ah, pye w ap geri wi. Ou gentan ba nou touche? Hein, ban m ba nou dezyèm. Ou konprann? Sonje kòman pye w te ye wi. W ap sonje? Vwala. Pye w ap retounen nan nòmal. Ah mesye. Èske n wè? Men men rezilta vodou nan peyi Dayiti wi. Men ni mesye. Gade sa. Ay pyès atè yo ye wi. Ou menm Bondye pa kite sa rive w leve men w anlè pou di mèsi Leve men w anlè, leve men w. Alò mesye tande byen. Kounya mesye, kòman on nèg vle di m pou m viv san onksyon? Kòman on nèg pwofèt Choubè vle di nou pou pa gen mirak legliz? Hein? Kòman on nèg vle di m mesye pou m sèlman ap repete non Jezi, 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 Jezi epi san mirak? Hein kot demonstrasyon an kote l? Kot pwodij la mesye? Mesye m pa ka viv san onksyon mesye. Nou pa ka viv san mirak la mesye, nou pa kapab. E se sa k fè diferans lan. Nan mitan nou gad sa dyab ap fè yon moun, dyab ap sasinen yon moun. Nan. Alelouya. E pou pye w geri. Leve men w anlè pou li. Leve men w anlè. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardier Rapha mèsi paske w geri pye sa. O non de Jezi. Vin temwanye wi. Vin temwanye wi. Rapha mèsi paske w geri pye sa. Paske li pral pran kout rapid. Li pral pran kout tande. Li pral pran koulè l rapid. O non de Jezi. Rapid li pral pran koulè l. Yes. M deklare gerizon. O non de Jezi. Gerizon, gerizon. Yes. Gerizon, gerizon. O non de Jezi. Gerizon, gerizon. O non de Jezi Kris de Nazareth. Gerizon, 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 gerizon. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Vin temwanye. Kounye a ou gentan gen pawòl la, kounye a ou pral met onksyon anndan pou chire drapo baka. O non de Jezi. Aklame le Senyè paske lap fèl pou li. Aklame le Senyè pi fò, pi fò, pi fò. O non de Jezi. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM.